Seigneur, pour la gloire de Dieu. Parenn Bondye beni w, parenn Bondye pou ou. Ke Bondye pale pou ou epi pèp la beni o non de Jezi. Bondye beni. Bondye avèk nou. E pou n pa fè plis travay pandan kanpe a, mwen vle pou li pòsyon ekriti sa avèk mwen nan liv Efezyen chapit 6, vèsè 10 jisko vèsè 14. Liv Efezyen chapit 6, vèsè 10 jisko vèsè 14. Èske n ap chèche l? Byen. M ap li pou ou konsa, nan non Papa a, Pitit la ak Sentespri a. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute-puissante. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. 12. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. Vèsè 14 pou fini. Tenez donc ferme et à vos reins la vérité pour ceinture. Revêtez la cuirasse de la justice. Parole du Seigneur. Nou kapab chita. Mèsi. Pandan w ap di sa avèk nou nan kantik sa, Il est du sainte guerre, il est un combat divin. Pandan w ap ede nou chante kantik sa. Il est une sainte guerre. Il est un combat divin. Entre, entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien, entre le ciel, entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Encore. Il est une sainte guerre, Legliz la, lapè Bondye avè w. Bondye beni nou. Donk maten an, nou rann aksyon de gras a Letènèl maten an, ki ban nou yon gran, gran lopòtinite pou nou nan kay la maten an. Mwen salye prezans ou e m salye prezans Bondye nan lavi w maten an. Amèn, legliz la. E se yon jwa sou kè nou pou nou avè w e pou la prédication de la bonne nouvelle. À la manière de l'apôtre Paul, si j'annonce l'évangile, ce n'est pas pour moi un sujet de gloire, mais c'est la nécessité qui m'en est imposée. Malheur à moi si je n'annonce pas l'évangile. Li gen yon kote li di, je n'ai point honte de l'évangile, car c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit, du juif premièrement, puis du grec. Amen, legliz la. Donk, rapidman, san pli tade, vèsè de baz ke m vle w kenbe pou mwen nan Efezyen chapitre 6, vèsè 10 a 14 ke m sot li a. Vèsè de baz lan se Efezyen 6 vèsè 12, ki se vèsè de baz predikasyon maten an. N ap li l pou ou ankò, vèsè de baz lan, epi n ap rale sijè ke n ap deba maten an rapid. Vèsè de baz la, Efezyen 6 vèsè 12, gade l nan Bib ou a. Wi, Efezyen 6 vèsè 12, vèsè de baz, se li menm n ap fin li pou nou kapab ba ou ki sijè n ap deba maten an. Li di, Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Bondye beni w. Donk, sijè n ap debat avèk ou maten an, ki se lagè envizib. Lagè envizib. M ta renmen legliz la repete sa avè m ansanm. Lagè pi fò. Lagè envizib. Si ta gen lòt ekspresyon nou ta anplwaye, nou kapab di le combat spirituel, mais le combat invisible. Sa se tout lòt mo nou kapab bay de tèm nan ke nou pral pale maten an. Donk, tèks lan maten an ke n ap pale de vèsè de baz lan, l ap esplike nou yon lit, yon konba. Men tou presize, li di, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Donk, apòt la gentan tou presize de kisa nou pa gen pou nou batay. Lapè Bondye avè w, legliz la. Donk, nou tout konnen sa k rele lagè. Lagè, donk, gè ke nou vle pale maten an, ce n'est pas un conflit entre des nations, ni des tribus, ni des dirigeants gouvernementaux, ni se pa yon rebelyon de koudeta, mais c'est une bataille dans le monde spirituel. Èske gen de, twa zòrèy k ap tande maten an? Amen. Nou di, lagè n ap pale maten an, se pa yon konfli antre de nasyon, se pa yon konfli antre de tribi, se pa yon konfli de dirijan gouvènmanto, ok, ni pa yon konfli politik ke n ap esplike w maten an, men c'est une bataille dans le monde spirituel. Tout moun ki se kretyen, li bezwen mete nan tèt li maten an, li nan yon batay dans le monde spirituel. Nan ki mond w ap batay? Dans le monde spirituel. Pou nou kapab esplike le monde spirituel, nou ap fè yon diferans antre le monde spirituel et naturel. E tout sa ki natirèl, li egziste atravè, ok, sinatirèl. Tout sa w wè natirèl, e l gen sinatirèl tou. Lapè Bondye avè w. Donk, nou kapab pale de yon batay natirèl. Menm jan nou ka pale de yon batay natirèl, nou kapab pale tou yon batay sinatirèl. Tout sa ki dan le sans natirèl, an verite, li dan le sans sinatirèl. Bondye beni w maten an. Amen. Donk, pou nou kapab fè sa k rele yon diferans antre lemonn natirèl, lemonn espirityèl, nou dwe mete nan tèt nou gen sa k rele de tip de monn. Gen le naturel et spirituel. Konbyen mond ki gen? De tip de mond. Le monde naturel, le monde, m pa fè legliz la non, le monde naturel, le monde spirituel. Èske nou pa konnen gen yon mond natirèl? Hein? Menm jan nou konnen gen yon mond natirèl, nou dwe konnen tou li gen yon mond espirityèl. Se atravè mond natirèl la nou pral n ap ba ou epi ou mete nan tèt ou. Se vre wi, daprè tou sa m konprann de mond natirèl la, donk gen yon mond espirityèl tou. Le monde naturel est visible et matériel. Vrè ou fo? Vrè, pa vre? Le monde naturel est visible et matériel, pa vre? Dans le monde naturel, nou di l vizib, li materyèl, nou kapab santi, sa vle di nou kapab pran sant, Ok, nou kapab pran sant, nou kapab touche. Pa egzanp la, m ka touche sa. Ò, gen moun ki di kò dèyè la, m santi mesaj la kòmanse ap preche wi. Nou kapab wè. A wè? Dans le monde naturel, cinq sens de l'homme patisipe dans le monde naturel. Lè m di cinq sens de l'homme, site pou mwen legliz la. L'ouïe, la vue, le goût et le toucher. Donk, tout fè pati le monde. Le monde. Legliz la pa preche mesaj la avèm non. Le monde naturel. Paske lòm nan, tande byen, lòm nan, tout pati ki vizib nan kò l, se yo menm ki enkli dans le monde naturel. Pati ki enkli dans le monde spirituel la, li se lespri e lam de lòm. Èske gen de twa zòrèy k ap tande m? M ap redi sa byen ankò. Kòmantyè, mwen menm an pèsòn, mwen fè pati lemonn natirèl. Sa k fè pati lemonn sinatirèl nan mwen, se lespri mwen, se nanm mwen. Kounye a, si m konnen natirèlman palan, lemonn egziste tout bon vre, se pou m konnen sinatirèl gen yon monn ki egziste. Donk, dans le monde naturel, nou kapab jwenn le pays, la nation, la ville oubyen le village. Yo tout fè pati le monde naturel. Kounye a, tout moun k ap viv sou latè, kanmenm, yo rezide kanmenm nan dans le monde naturel. Pa egzanp, m ap viv Sendomeng, mwen fè pati le monde naturel. M ap viv Ayiti, si w ap viv Ayiti, ou fè pati de mond natirèl. Kounye a la, piske nou konnen gen yon mond natirèl, se pou nou konnen gen yon mond espirityèl. Ok? Mais il y a un autre monde où vous vivez, ce monde est spirituel. Vous ne pouvez le voir, mais il existe en vérité comme le monde naturel. Fò ti leve men w kriye beni swa Letènèl. Beni swa Etènèl. Ann di ansanm alelouya. Alelouya. Se vre, nou konnen n ap viv nan yon mond espirityèl, nou pa wè, men nou konnen li la tout bon. Pa vre legliz la? Nou konnen mond sa a, li la tout bon, menm si nou pa wè l, li la tout bon. Se sa k fè, apot Pòl ap fè yon sa k rele yon repatisyon ant lemond natirèl e lemond espirityèl. Sa k fè l ap di nan 1 Korentyen 15 vèsè 40, kisa l ap di? Il y a aussi des corps célestes et des corps terrestres. Pa gen de twa zòrèy ki fè sa m di a non. Apot Pòl ap fè referans avèk lemond natirèl e lemond espirityèl. Li di si gen yon kò selès, gen yon kò terès. Oke? Gen moun ki soti nan kò terès, gen moun ki soti nan kò selès. Donk, tout òm k ap viv sou latè, yo fè pati lemonn natirèl nou te di a. Men, lam e lespri de lòm, yo fè pati de monn espirityèl. Donk, sa nou bezwen konprann de lemonn espirityèl. Pou konprann le monde spirituel, il faut konprann li avèk yon espri spirituel. Pa tann sa m di a non. Pou konprann le monde spirituel, fò w kapab konprann li menm avèk yon espri spirituel. Se pa yon nivo despri materyèl, fizik, men fò w konprann li nan nivo espri spirituel. Se sa w dwe konnen. Donk se youn nan rezon nou vle tout legliz la konnen li gen yon mond spirityèl. E sa k fè pati mond spirityèl la, m pa vle nou bliye, se âme, le monde spirituel, âme, esprit. Men kò m, mwen menm antyè, Mwen menm, an pèsòn w ap gade a, mwen fè pati lemonn natirèl, paske m ka mache, m ka viv nan yon peyi, m ka manje, m ka fè tout pati, pa vre? Men, sa m pa wè nan nou an, ki se ab espri a, se li menm ki fè pati lemonn espirityèl. Kounye a la, e si se yo menm ki fè pati lemonn espirityèl, si m ap pale de lagè envizib, kounye a se pa yon lagè ki pral fèt avèk kò e san, men gè sa a li pral apatyen avèk nanm mwen epi espri m. Espri m. Èske gen de twa zòrèy k ap tande sa m ap di a? Donk, sa n bezwen fè pou n kapab konprann le batay espirityèl, lagè envizib, fò nou kapab gen sa k rele le disèneman espirityèl. Le disèneman espirityèl pou w kapab konprann e batay la. Donk, lè w li nan 2 Wa chapitre 6, gen yon meyè egzanp nou kapab jwenn. 2 Wa chapitre 6, ou ka li l lakay ou paske n ap kouri a mesaj la. 2 Wa chapitre 6. Gen yon meyè egzanp ou kapab li. Listwa sa a se yon listwa batay natirèl. Lòske lènmi an, twoup lan te antoure dotan, oke, yon pitit vil. Yo gen Gehazi otanke sèvitè de Letènèl, li te wè twoup la ki te antoure l. Oke, li te wè ame a ki te antoure li. Epi Gehazi li menm, li te santi ke li menm li boulvèse. Kounye a, kisa Elize fè? Elize te lapriyè. Pandan Elize lapriyè, epi zye Gehazi louvri, li wè sa k rele yon kowòt, yon twoup anjelik ki kanpe bò kote l. Lapè Bondye avè w. Donk, pou konprann le batay, le konba espirityèl, fò zye w louvri. Espirityèlman, fò zye w louvri. Mwen di w, Gehazi te santi l te antoure avèk ame a ki antoure l, men li te pè. Men Elize fè yon lapriyè e zye Gehazi louvri. Lè l gade, li wè gen dè zanj ki bò kote l nan batay la. Di moun bò kote w la, ou pa bezwen pè, ou gen zanj ki bò kote w. Di l sa pi fò, di ou pa pou kont ou. Ou pa pou kont ou. W ap di sa, menm si depi zye w louvri, depi zye w louvri, di sa, w ap wè tout zanj ki bò kote w. Donk, pandan ke Elize te fè lapriyè pou Gehazi, e konsa li te wè zye l te louvri. Donc, l'Éternel a ouvert les yeux naturels de Guéhazi, il y a vu les forces supérieures de Dieu qui étaient prêtes pour la bataille. Lapè Bondye avè w. Amen. Dans les combats spirituels, m ap fè sa nou konnen maten an, m ap fè nou konnen sa maten an. Dans les combats spirituels, ou pa batay pou kont ou, men ou gen des anges ki o sèvis ou. Amen, legliz la. Se de menm dans les combats naturels ke Gehazi te ye, li te pè, men lè zye l louvri, li te wè l gen des anges ki bò kote l, ki nan batay la ansanm avèk li. Amen, legliz la. Donk, dans le royaume spirituel, li divize an de, oubyen le monde spirituel divize an de. An de. Èske gen de twa zòrèy k ap tande m? Ok, li divize an de. Ki de yo ye? Il y a le royaume de Dieu et le royaume de Satan. Prete m zòrèy ou. Le royaume, le monde spirituel, li divize konbyen? An de. An de a. Nimewo 1, le royaume de Dieu. Nimewo 2, le royaume du diable oubyen de Satan. Kounye a, si gen de wayòm, paske pou gen yon konfli, pou gen yon batay, se de kan ki dwe gen. Wi, non? Amen. Se de kan. Kounye a, si gen le royaume de Dieu, le royaume Satan, m ta poze kesyon maten an, dans quel royaume appartenez-vous? Hein? Dans le royaume de Dieu. M wè mo fransè pa sòti rapid wi, m pa konn sa k pase non. Nan ki wayòm ou ye? Wi, nan wayòm Bondye oubyen nan wayòm Satan? Nan wayòm Bondye. Kounye a, tout moun ki fè pati le royaume de Dieu, li an konfli avèk wayòm Satan. Ah, pa gen de twa zòrèy k ap tande sa m ap di la. Amen wi. Depi w nan wayòm Bondye, ou nan ou konfli, ou nan konfli nan wayòm sa. Kounye a, si w dans le royaume de Dieu, ou pa ka dans le royaume Satan. Se sa k fè yo di pa gen moun ki net. Kèlkeswa jan sa ye, depi w pa nan Bondye, Ou pou dyab. Pa gen moun ki net. Il y a deux royaumes, le royaume de Dieu et le royaume du diable. Le royaume de Satan est composé d'êtres spirituels. Menm jan le royaume de Dieu konpoze de èt espirityèl, de même tou, le royaume de Satan li konpoze d'êtres spirituels. D'êtres spirituels. Kisa yo ye? Le diable, chita avè m non, le diable, le diable, le diable et tous les hommes pécheurs. Kounye a la, dyab. Le diable, les hommes pécheurs, le monde et la chair, les anges déchus, se yo menm ki fè pati le royaume du diable. M ap repete l ankò. Le diable, les hommes pécheurs, le monde et la chair, le monde ki se les anges déchus, yo fè pati le royaume du diable oubyen de Satan. Kounye a la, si yon moun li fè li dans le péché, li pa aksepte Jezi Kris kòm sovè, mèt e senyè, li apatyen nan wayòm sa m ap di a ki se le royaume du diable. Du diable. Donk moun sa, piske li dans le royaume du diable, li an konfli avèk Dye, paske li pa enkli dans le royaume de Dieu. Donk, menm jan wayòm Satan an li gen yon konpozisyon, konsa tou wayòm Bondye a gen yon konpozisyon. Le royaume de Dieu comprend le Père, Jésus-Christ, le Saint-Esprit, epi les anges de Dieu. Lapè Bondye avè w. Amen. Pa tande sa m di a? Le royaume de Dieu composé de le Père, n ale avè m legliz la, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, les anges de Dieu, epi legliz la. Ah, ou pa konprann non. Legliz la. Legliz la fè pati le royaume de Dieu. Kounye a la, lè w se legliz, kounye a mete nan tèt ou, ou nan batay, ou nan yon gè envizib. A ki wayòm w ap batay? Royaume du diable. Waw! Nan ki wayòm w ap batay? Kounye a, lè w nan kan Bondye, se di w di Satan mete w an defi. Konbyen moun ki nan kan Bondye maten an? Leve men w kriye alelouya. Alelouya. Leve men w kriye alelouya. Alelouya. Leve men w kriye alelouya. Alelouya. Donk, lagè envizib n ap pale a, jan tèks la di a, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Kat bagay ou wè m resite la, ki se les dominations, les autorités, les princes de ce monde des ténèbres, les esprits méchants dans les lieux célestes, se fason wayòm Satan an òganize. An veye sa m di ankò wi. Kat bagay m repete la, se fason wayòm Satan an li òganize. Premyèman, ou jwenn, site legliz la, dominasyon. Dezyèmman, otorite. Katriyèmman, les princes de ce monde des ténèbres. Ok? Kont et les esprits méchants dans les lieux célestes. Kisa Satan fè? Satan li gouvène ni sou latè, ni nan syèl. Satan n'est pas omniscient, men nan fòm òganizasyon, li òganize, li òganize yon fason nòmal pou l kapab gen kontwòl tout sa k ap fèt. M ap di mo m di a. Satan li pa omniscient. Lè m di omniscient, Satan pa konn tout bagay. Piske l pa konn tout bagay, li òganize l pou l gen kontwòl tout bagay. A pa gen de twa zòrèy ki tande sa m di a non. Kounye a la, Satan li mete des anges ki pou gouvène sa k rele la partie politique du pays. Lè, ok? Donk ki gen a wè avèk sa k rele les dominations, les partis politiques. Ou wè jan Satan pran kontwòl lemonn? Li pran kontwòl tout sa k ap fèt. Li pran kontwòl. Nan yon zòn, gen sa k rele li gen dominasyon, gen otorite. Nan yon zòn, paske Satan li mete prensipal l nan yon zòn. Li gouvène zòn nan. Li gen tout jan dotorite nan zòn nan. Menm jan ou ka parèt nan zòn nan, ou mande kote moun tande enbesil nan ye a. Lapè Bondye avè w. Amèn. Kote moun tande enbesil nan ye a? Kote l ye la? Kote moun k ap gouvène zòn nan? Demen tou Satan òganize l, li gen kontwòl tout zòn nan. Kòman? Lè yon kretyen tout bon nan yon zòn, l ap lapriyè, l ap fè fas avèk dominasyon ki nan zòn nan. Èske gen de twa zòrèy nan sa m di a? Depi w se kretyen tout bon w ap lapriyè, w ap wè ki zanj, ki dyab k ap dirije zòn nan. Paske Satan li òganize l pou l dirije tout sistèm. E menm sistèm natirèl Satan travay pou dirije. Le système naturel. Donk, Satan si tèlman li rive pi wo, se pa sèlman li mete wayòm li sou latè, men li mete wayòm li dan le, sa ki rele dan lè. Dan lè. Wayòm Satan ki dan lè, li divize le système religieux. Sa fè wè sa, menm jan gen yon legliz sou tè a k ap sèvi Bondye, Satan anndan wayòm li an, li gen pwòp legliz li. Èske gen de twa zòrèy k ap tande sa? Amen. Konprann mesaj la wi. Konprann mesaj la, konprann. Se sa m ap di la, m ap esplike wayòm Satan, espri mechan dans les lieux célestes, kòman yo òganize yo. Y ap imite sou Bondye. Menm jan gen yon legliz, Bondye gen yon legliz sou latè, Satan gen pwòp legliz li. Nan pwòp legliz Satan, li gen apòt. Èske gen de twa zòrèy k ap tande m nan? M ap esplike, li gen apòt li, li gen, m santi gen moun ki avè m nan kay la, yo pa pale fò. Li gen pwofèt li, li gen evanjelis li, li gen pastè, li gen doktè. Amèn legliz la. Kèlke, li, men predikatè, men bagay. Menm si ou wè gen plizyè legliz, met nan tèt ou Satan gen pwòp legliz li. Amèn legliz la. Sa m ap di a biblik wi. Bib la di ka nou la, li di konsa, pa mete lespri nou, pa kwè nan tout espri. Nou dwe sonde yo si yo vyen de Dye. Lapè Bondye avè w. Se pa tout alelouya k bon alelouya. Se pa tout predikasyon k w ap bay ki soti nan Bondye. E m ap di w menm jan ou wè ou ka anime avèk Lespri Bondye pou fè yon adorasyon moun beni, Satan tou, li ka anime w tou pou chante byen ti vwa wi ti vwa byen bèl. Bon vwa pi bèl. Bon vwa sa w di a byen. Vwa w ka pi bèl toujou paske Satan e ou ka nan wayòm Satan l al pran w li pati avè w l al anba lanmè l al fè estaj avè w avèk kowal li. Gen kowal Satan kote pral mete w wè gwo atis yo, w ap wè gen majorite atis, wè vwa yo bèl, y al nan mond envizib. Yo gentan fè gwo eksplwa tou avèk gwo atis dans le monde invisible. Moun sa yo lè y ap chante, y ap gen anpil renome, y ap gen anpil moun dèyè yo paske yo pa senp. Èske gen de twa zòrèy k ap tande sa m ap di la? Yo pa senp. M vle w louvri lespri w pou w konprann mesaj la. Menm jan w wè nou menm nou nan wayòm Bondye a, Satan tou gen pwòp wayòm li ki se legliz sou tè a. Se pa tout apòt ki apòt de Dye tout bon vre. Se pa tout pwofèt ki pwofèt Bondye tout bon vre. Donk se Satan k travay. Se sa k fè lèzespri mechan dans les lieux célestes, se konsa Satan òganize l pou l kopye sou tout sa Bondye ka fè. Lapè Bondye avè w. Kounye a, sa kretyen dwe fè, se pou l lapriyè pou pa anba dominasyon Satan. Èske gen de twa zòrèy k ap tande? Donk, sa m vle nou konnen, le combat spirituel oubyen lagè envizib, li gen twa dimansyon. Ou ka wè l lè l parèt. Èske gen twa zòrèy k ap tande? Twa dimansyon. Le combat spirituel, lagè envizib, li se yon lit sosyal antre kwayan e lemond. M ap repete sa ankò. M ap di twa dimansyon konba espirityèl genyen. Nimewo 1, le combat spirituel est une lutte sociale entre les croyants et le monde. Di sa pou mwen. Le combat spirituel est une lutte sociale entre les croyants et le monde. Kounye a, le batay, le combat spirituel pa sèlman rete dans le fòm sinatirèl, men li gen sa k rele yon lit sosyal. Lè nou wè sosyal. Avè w n ap viv ansanm, pa vre? Sosyete a. Gen pa, gen nan batay. Batay la konn pa sosyal. Antre moun ak moun, antre nou. Tout sa, libète sosyal, li gen yon sèl objektif dèyè l. Hein? Kèlkeswa jan batay la parèt, li gen yon sèl men dèyè l. Kiyès ki ka di m ki men k dèyè l? Satan. Sa? Satan. Kounye a, piske l gen yon sèl men dèyè l, lè yon moun fè w yon bagay, se pa moun nan pou w wè, men se dyab ki anime l la pou w wè. Pran sa m di la. Se paske w nan yon konba espirityèl ki fè Satan ka mete moun anfas ou. Pa gen de twa zòrèy k ap tann sa la? Mwen di w batay la li an twa dimansyon. Il est une lutte sociale entre les croyants et le monde. Leve men w kriye alelouya. Leve men w kriye alelouya. Men yon lòt kòman parèt ankò. Il est une lutte personnelle entre la chair et l'esprit. Ou wè la? Si chak moun ka fè yon analiz, chak moun nan yon batay pèsonèl antre lachè l. Lachè l. Ou wè la, ou pa bezwen moun pouse w. Ou menm poukont ou ka chite poukont ou, paske ou gen yon bagay anndan w k ap travay pou kite levanjil. Ou pa konprann sa m di a non? Se pa moun ki pou di w chite, men gen yon bagay k ap travay anndan w. Sa rele yn lit pèsonèl. Lachè. Lachè w ap goumen avèk lespri w. Li di w kite sa. Li di w tonbe nan peche. Joure moun, se yon lit pèsonèl. M ap di yon bagay ki trè enpòtan. Pa pè moun, men pè batay w ap mennen antre ou menm menm nan anndan w lan. Leve men w kriye alelouya! Batay pèsonèl ki a lenteryè de lòm, li pi frajil ke sa w ap wè. Amèn. Batay la an 3 dimansyon. Il est une lutte sociale entre le croyant et le monde. Li se yon lit pèsonèl. Ok, yon lit pèsonèl entre la chair et l'esprit. Daprè Galat 5 vèsè 16 a 26. Ou konnen lè yon moun ap mache pa lespri. Donk, lè choz oubyen lè konvwatiz de lachè yo kontrè avè l. Ou wè sa m di w la? Sa fè lè yon moun ap viv pa lespri, w ap wè gen bagay li dwe fè. E lè moun nan ap viv dan lachè, gen bagay l ap fè. Sa m di a l ap konfime nan Galat 5 vèsè 16, 26. Si w wè yon moun legliz la, ou wè l gen lanmou, ou wè l gen lapè, li gen lajwa, moun sa li dans le royaume de Dieu. Pa gen de twa zòrèy k ap tann. Legliz la genlè pa konprann mesaj la non. Li dans le royaume de Dieu. Lè moun joure l, se lanmou l bay. Ou dans le royaume de Dieu. Moun fè w mal, ou padone l, ou dans le royaume de Dieu. Èske gen de twa zòrèy k ap tande m la? Menm si moun ta touye manman w, ou pa revandike, ou dans le royaume de Dieu. Yo pran mari w nan men w. Ou pa revandike, ou dans le royaume de Dieu. Yo pran madanm ou nan men w, ou pa revandike, ou dans le royaume de Dieu. Tout sa moun fè w, sa pa fè w anyen, ou dans le royaume de Dieu. Èske gen de twa zòrèy k ap tande sa m ap di maten an? Kounye a la, lè w pale, se joure w joure. M pa konn ki nan wayòm m ap ye non. Nan ki wayòm ou ye? Ou tou prè pou bay repons. M pa bezwen di ki wayòm ou ye. Ou nan wayòm Satan. Tès la di sa. W ap pale moun mal, w ap bwè tafya, w ap fè tout bagay, ou dans le royaume Satan. Leve men w kriye alelouya. Donk, li di, ou dwe konprann batay la nan twa dimansyon. Li se yon konba antre kwayan e lemonn, li se yon batay pèsonèl antre lachè e lespri. Chak moun ki la, li gen yon vye lachè k ap goumen anndan. Gen moun ki tonbe nan peche, se lachè li pa ka kenbe tèt ankò. Lachè a pa krisifye. Pou krisifye lachè, fò w antre anndan lapriyè. Mèsi, dan la sanktifikasyon, fò w ap li labib. Tout tan moun ap rete ap pale pawòl lachè, w ap toujou pa kapab krisifye lachè, goumen ak lachè. Li gen yon bagay ki trè enpòtan. Tout kote w fèb nan lavi espirityèl ou, ou dwe evite yo. M pa konprann legliz la wè, fiyèl ou avèm fiyèl. Tout kote ou wè lachè ap goumen avèw ou dwe si se nan yon bank domino lèm parèt map di tonnè kra. M pa wè nan bank. domino ankò? Se pa vre, mesye? Si m wè se pandan m parèt nan chanm kay mennaj mwen an, m wè li pral manyen sen m. Sa m dwe fè? Legliz la pa avè m. Sa m dwe fè? Pale. Lè m ale, m konnen vòlè a pral vle manyen sen m. Asasen an pral pran sa k pa pou li a. Kounye a, m pa pral lakay la pou mwen yon sèl. Si m vle ale kounye a, m ap pran de zanmi avè m. M ap pran yon gason, m ap pran yon fi. Amèn, legliz la. Levanjil serye. Tout kote w vle tonbe, ou wè lachè ba w pwoblèm. E gen moun lachè se pa bay pwoblèm, ak kiyès ou wè lachè mete nan kontravansyon? Avèk moun ki marye deja. Yon moun ki marye deja, ou menm ki jèn fi, kiyès ou wè w renmen? Legliz la pa konprann mesaj la non. Kiyès ou renmen? Moun ki marye de. Gare, chèche yon nèg ou marye, chèche yon fi ou marye. Kounye a, lè w tonbe yon nèg ki marye deja, sa l pral fè pou ou? An, ou pral kouche anba nèg ki marye deja? Men kare. Nèg la gen madanm li l ap pran swen Ayiti, ou pa, li menm ou renmen? Ala jenès se jèn kare papa. Nou di le combat spirituel nan 3 dimansyon. Nou ka site pou mwen? Li se yon lit sosyal antre kwayan e lemond. Li se yon lit pèsonèl antre lachè e lespri. Kounye a li se yon lit sinatirèl antre kwayan avèk pouvwa sinatirèl. Pouvwa sinatirèl yo se dyab. Lapè Bondye avè w. Se sa m di yo la, les dominations, les autorités, tout sa se pouvwa sinati. Ou pa wè, w ap batay, men ou pa wè a kiyès w ap ba. Se sa k fè pawòl Bondye di atravè bouch apot Pòl, car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser de forteresses. Se zam sa yo gen. Twazyèm nan, sèvant la bezwen yn lit sinatirèl, li se yn lit sinatirèl antre le kwayan e le pouvwa sinatirèl. Le pouvwa sinatirèl. Yon bagay ki sinatirèl, li pa natirèl, enben se son dè zespri, dè demon, dè demon dyab. Se avè yo w ap batay. Mwen di batay nan 3 dimansyon, pafwa se moun ou wè k parèt anfas ou. An rezime, se moun ki parèt. Se moun ki ofanse w, ki di w bagay ou pa t dwe di l. Dèyè l, ou konn kiyès ki dèyè l? Se yon espri ki dèyè l. Se dyab ki dèyè l. Li parèt sosyal. Pafwa, li pa parèt sosyal, li parèt nan ou menm menm. Ou wè pi gwo bagay yon moun dwe pè, se lachè l. Lachè a fwajil anpil. Moun pa joure w, lachè fè w santi w enkyè. Moun pa fè w anyen, lachè fè w santi w enkyè. Ou konn rete konsa ou santi w myè pou tèt pa w, san moun pa fè w anyen. Lachè. Èske legliz la nan dimansyon sa m ap di a la? Ou konn santi w nan lamètim, nan lamètim. Moun pa joure w, pa gen moun ki fè anyen. Ou santi gen yon vye karaktè k antre. Gen moun ki rete konsa, ou pa byen fè l anyen non. Se gade w gade w wè karaktè l mare, li p ap salye w ankò. Kounye a, ti Bondye beni. Bondye beni w. Kretyen yo tankou gwo ipokrit. Depi yo ènmi avè w, yo di w kout Bondye beni sa, wè yo vire ale, gentan konnen yon pwoblèm yo gen. Bondye beni w. Kretyen an, lè w kontre ak kretyen parèy ou, bonjou sè m, bonjou frè m, kòman w te pase jounen an, kòman w ye? Lapè Bondye avè w legliz la. Levanjil tout bon. Sa yo. Gen moun ki legliz, se legliz la ou wè li ka di w bonjou, depi nan lari a la, li pa konn si w te menm legliz avè l non. Li pa konnen w. Moun sa a, m pa di nan ki wayòm ou ye, men si w rete konsa, sa k konnen konnen w konn ki nan wayòm w ap travay. Amèn legliz la. Paske il y a des royaumes, le royaume de Dieu et le royaume du diable. Mwa, mwen jire maten an m pa dakò pou m anndan wayòm Satan. E ou menm kisa w ap di? Di sa non, mwen jire, mwen jire, m pa dakò pou nan wayòm Satan. Anba Satan tout wayòm li an. Paske tout moun k ap pratike lajistis, ou anndan wayòm Bondye a. E tout moun k ap fè sa ki mal, ou anndan wayòm Satan. Wayòm Satan, m te di w ki se dyab la, fo pwofèt la, apot yo, vye zanj yo, demon yo, moun k ap fè peche, tout moun sa anndan wayòm Satan. Moun ki anndan wayòm Bondye a, m di wayòm Bondye a se Lepè, Lefis, Sentespri, lèzanj de Dye, legliz la. Amèn legliz la. Ou fè pati wayòm Bondye a. Si w pa legliz la kounye a la, si w la ou pa fè pati legliz la, ou pa anndan wayòm. Ayayay, legliz la konprann. Ou pa anndan wayòm de Dye. Kounye a, chak moun ki chwazi Kris kòm sovè pèsonèl li, batay la kòmanse. Batay la kòmanse. Di moun bò kote w la, batay ou a kòmanse. Batay ou a kòmanse. Gen yon dimansyon nan batay espirityèl la, tout tan ou wè chen pako jape w, ou manke yon bagay. Amèn legliz la. Alelouya. Lè w derape, chen ap jape. Lapè Bondye avè w legliz la. Lè moun kòmanse rayi w, m pa ka konprann ti frè Lesly, misye ap pran pòz li, m pa ka konprann frè Francis, m pa ka konprann sè Wilson. Chen kòmanse jape. Depi w kòmanse fè yon wout pa pou nan syèl, w ap wè moun kanpe dèyè w. Moun ap joure w. E gen moun ki se nan lapès, ou pa bezwen fè l anyen pou l rayi w. Ou pa bezwen fè anyen pou l pa vle wè w. Lapè Bondye avè w legliz la. E m ap di maten an, il est une sainte guerre et un combat du verbe entre le ciel et la terre, entre le bien et le mal. Batay la byen e mal. Mwen m dakò pou m anndan wayòm Bondye a, e ou menm nan ki wayòm ou ye? Satan pa renmen moun ki anndan wayòm Bondye. Tout moun ki anndan wayòm Bondye, ou se ènmi Satan. Men m kwè yon bagay maten an, tout moun ki anndan wayòm Bondye, ou kraze Satan deja. Ou kraze Satan deja. Pawòl la di, Mwen wè Satan sot tonbe nan syèl la tankou yon eklè. Satan pèdi batay. M ap di yon bagay ki trè fò. Satan pèdi batay, men l ap fè rezistans. Ou pa konnen, ou pa tande sa m di a? Yon moun tèt li kraze, tèt li kase, men li kenbe kò l, li bout, l ap pran fòs, men tèt li kraze deja, tande. Di moun bò kote w la tèt Satan kraze deja, kenbe kò w. Tèt Satan kraze deja. Satan ap fè rezistans. Yon fo rezistans. Li kanpe pou batay. Ke l ka bat, men tèt li kraze. Men piske m konnen j'ai vaincu le monde, m pa pè Satan. Lapè Bondye avè w. Kounye a, kretyen gen yon lit pwogresif pou l mennen. Se pa paske w fin chwazi Kris pou w konnen w pa nan lit la, w ap mennen yon lit detanzantan. Ou bezwen la parole de Dieu pou kontrekare les ruses du diable. Mesaj la li anpil. Men nou bay ti kal entwodiksyon sa, men n ap tounen avèk lagè envizib. Pou konprann sa ki rele lagè envizib. Lè moun nan rayi w, se pa moun nan ki ta dwe rayi w, se Satan ki anndan w. Amèn legliz la, Satan anndan w, li rayi w. Ou pa fè l anyen, li rayi w, se Satan ki anndan w. Amèn legliz la. Pa atake moun, atake pwoblèm nan tande. Lè w wè pwoblèm nan atake l e w ap gen viktwa sou pwoblèm nan. Yo t ap dekòtike tèm sa avèk maten an ki se le combat spirituel oubyen lagè car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, contre les dominations, les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Sèvitè Bondye, sèvant Bondye, mwen avè w. Nou yon batay ki pa vizib, li trè envizib. Satan trè mechan. Men avèk Bondye n ap pote viktwa. Gade viktwa w tande. Kenbe viktwa w tande. M swete Bondye nan amou l kapab beni legliz la maten an. Bondye beni. Tape men nou! Tape men nou monte! Frape men w atè pou Bondye. Pandan w ap frape men w la di, Sèl Senyè.